Medam, mesye, salut, nou di w mèsi pou fidelite w sou chanèl la. E nou vrèman eskize nou devan paske depi lòt jou nou gen pou nou pataje videyo avèk ou, sa pa rive fèt, nou eskize nou devan tout moun e pou ensidan sa. Donk, e mwen, m pa ka rete konsa san ke m pa fè ti pale avèk ou. E m envite w pataje videyo sa epi envite zanmi w abòne a chanèl la, ou menm k ap gade videyo a. Pa bliye abòne si toutfwa ou poko fè sa. Ready? Yeah! Let's ride! Come on! Yeah! E nou pote yon ti dyalòg jodi a pou tout moun ki renmen mizik e ki ta renmen fè mizik oubyen ki deja ap fè mizik. E mwen menm fò m di nou m pa yon pwofesyonèl nan mizik men e m se yon moun ki aprann miksaj avèk mastering e mwen kounye a genyen yon mini studio e yon studio kote ke m fè mizik si nou ka gade la e ok yon studio kote ke e nou fè mizik ki se So Fresh Music e m ta renmen pataje kèk ti ide avèk ou menm ki vle entegre w nan sa k rele mizik oubyen ki ta renmen e gen yon ide e de mizik. Bon, m pa pral pale nou de miksaj oubyen e mastering, priz de vwa, m pa pral pale nou de bagay sa yo, m pa konn si e nan yon pwochen videyo m ap genyen pou m e pale nou de sa, men jodi a m plis vle pale nou e si toutfwa ou gen yon atis oubyen ou menm ou se yon atis, ou ta renmen vin fè mizik nan yon studio. E premye konsèy ke mwen menm m vle ba ou, si toutfwa w ap fè mizik nan yon studio, e se dabò prepare sa ke w pral fè a. E se vre m konnen gen anpil atis ki renmen freestyle, tankou se yo jwenn vibe lè y ap tande beat la nan zòrèy yo pou y ap jam, pou y ap lage. Wi m konnen sa, men pa bliye lè w ap vin nan yon studio, e se kòb ou peye. Oubyen moun ki ap fè mizik la pou ou a, dèfwa l ka pa menm byen konnen w. Si toutfwa ou pa konn sa w ap fè a, ou ka toujou gen kapasite epi ou rann moun nan dekouraje oubyen ou pase pou yon atis piti piti paske moun nan pa gen ase de pasyans pou l tann oubyen ou menm ou pral ou montre moun nan ke ou pa konprann oubyen ou pa konnen sa w ap fè a trè byen. Donk avan w vin fè mizik la, fè anpil repetisyon, prepare sa w ap fè a paske l ap bon pou ou. Dezyèmman, sa m vle di w, e se kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou, sa pa vle di ke ou p ap tande konsèy. E paske moun k ap pran vwa pou ou a ap toujou ba w ti ide, e a chak enstan, kòmsi e nan mizik la pou rann sa w ap fè a pi bèl, men ou dwe kwè nan tèt ou. Ok? E sa ka rive, gen yon bagay maestro oubyen moun k ap pran vwa pou ou a, e di w fè, ou pa ka fè l, men ou sipoze fè an sòt ke ou si ou pa ka fè sa l di w la, ou bay yonn kòmsi k ap pote rezilta. Se sa k pral fè moun nan e santi l alèz, santi l byen, paske e l ap travay avè w. Ou ka wè yon lòt fwa ou retounen ankò, kòmsi l ap santi l nan anbyans e pou l anbrase w oubyen pou l repran vwa pou ou ankò. Lòt bagay pou pa fè, gen anpil jèn, vi ke yo tande yon moun atis, yo vle atis tou. E si w pa ka fè bagay la, pa fè l. Pa paske w wè yon moun atis oubyen w wè yon moun ap chante, ou menm ou anvi chante. Si bagay la pa nan ou, si w pa anvi fè l, si w pa santi w gen kapasite pou fè l, pa fè l. Twazyèm bagay m ap di w, ou sipoze yon moun ki renmen tande konsèy oubyen ou sipoze aprann tande konsèy. Sa ka rive w pa renmen tande konsèy, men depi w nan mizik fò w tande konsèy paske dèfwa vibe w ap bay nan studio a konn tèlman bon ou gen enpresyon mizik ou bon, epi lè w ba yon moun tande mizik la li di a chanje tèl bagay nan mizik la oubyen nan plas tèl bagay fè tèl bagay pito. Epi si w se yon moun ki pa renmen tande konsèy, ou pral kòmsi e twouve sa biza paske pou jan w te gentan tande mizik ou bon, epi pou yon nèg di w chanje yon bagay. Ou sipoze tande tout konsèy. Sitou nan mizik, yon sèl zòrèy pa tande. Mwen menm, m konn fin mikse yon mizik epi m ba yon moun tande. Dèfwa moun m bay tande a pa menm kòmsi yon moun ki ekspè nan mizik. Konsa m konn bay gwo maestro tande mizik yo tou, men li bon kòmsi lè plizyè ide pataje nan mizik la. Ok, fòk gen plizyè ide e ki pataje nan mizik la, konsa m garanti w w ap jwenn yon sipè rezilta. Dènye pwen ke m ap vini avèk li pou ou, fòk ou genyen yon idantite. Se pa paske w ap fè rap. Ou tande entèl ap fè trap, l ap fè siksè nan trap la, ou menm ou gentan vire ou vle kite rap la pou w lage nan trap la tou. Oubyen ou wè entèl ap fè konpa, l ap fè siksè nan konpa a, ou menm ou la, ou kite rap la pou al fè konpa. Baz pa m, fè sa w ka fè. E m garanti w, depi sa w ap fè a, ou fè l byen, w ap jwenn anpil moun renmen. Ok, fè sa w ap fè a byen, e pa chante pou chante, pa kouri dèyè hit. Gen moun yo kouri dèyè hit, w ap jwenn moun ki renmen hit la, oubyen w ap jwenn moun ki renmen hit yo, men sa ka rive moun yo pa janm renmen w. Sa w ap fè a, fè l byen, pote mesaj, e rete pozitif, travay di, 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 m garanti w, w ap jwenn moun renmen w, w ap jwenn anpil rezilta. Mete tout ti konsèy sa yo an pratik, ou menm ki ta renmen rantre nan mizik, ou menm ki deja ap fè mizik, m garanti w, lòt semèn, menm moun bò lakay ou ap di w sa w ap fè a bon. Respè.